Bonsoir tout le monde. Euh, J'espère que tout le monde est en forme. Je voulais faire une dernière vidéo, une dernière live. Et besoin clair sur le point ça. C'est la dernière vidéo que je faire. J'ai besoin clair, vraiment clair sur le point ça. C'est la, la dernière vidéo que je vais faire. Les journalistes n'ont pas besoin de contacter, de demander. Aske nou pral repon kek kestyon Kek sou si, kek sou la Mpral fe video sa Aske nou tandem, deja Aske nou tandem, aske nou tandem nan komanteyo Est-ce que nous tendons, nous tendons? Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ok, nous tendons. Ok, let's go. Euh, donc, moi, nous déjà, bonsoir tout le monde. Je euh, voulais faire un live. Je voulais faire un live à soir parce que vraiment, je ne pas bien. Mbezoun pale de sa kap pase. Mbezoun pale de sa kap pase. Euh... Jodi am tap domi. Moun yo levim nan domi. Mwen osevoa kek notifikasyon ki fe ke mwen ke kouch la uh... reagi sou san te di. Sou live la. Ok ? So, là, c'est la dernière fois que je le parler. jean dit dans le début de la vidéo, c'est la dernière fois que je parle. parler. Ce point ça ok Ce les gens, pas besoin de poser une question sur ça qui passé encore exactement, sur ceci, cela. Je le parler une seule fois et je ne pas parler encore. Jean-Jacques Pierre. Jean-Jacques Pierre. Est-ce que vraiment... Est-ce que vraiment vous voulez jouer dans le jeu de Saravem Avec nous Est-ce que vraiment vous voulez jouer De 1. de 1 on fait un live. OK. J'aimerais dire nous, mais c'est fait un live avec mon équipe pas même journaliste. On fait un live sur Facebook en tant que coach international de l'équipe équipe internationale. So vous gattez montrer que ou pas gain de valeur. Vous gattez montrer que ou pas de tête ou valeur. OK. Et vous gattez montrer que vous pas professionnel du tout. Sa ke fe ke nou men nou fe an live, se paske nou ba ou repons. Ok, nou ba ou repons. Sa vezi ke tout moun isi dwe konen ke nou ba emisyon yon repons. Se pa nou men ki angaje bagay, lage bagay ou deor devan la populasyon, devan pepla. Paske nou men nou gen respet pou pepla. Dejan misye pa gen respet pou Tetli, li pa gen respet pou pepla, li pa gen respet pou Jouel, li pa gen respet pou seleksyon nasyonalman. Non? Paske jan misye fel, li pa ka fel kon sa. Déjà de un, on fait la qu'on équipe pas même journaliste, de deux, on fait le sur Facebook, tant qu'on ne parle rien. Et de trois, c'est mentir, on Kounyala Quand on y a là, on l'autre bagaille, on fait une interview, côté que, ou contacte un média français pour ne pas aller de sa capacité dans sélection nationale. en média français, nous-mêmes, déjà en tant que joueurs, nous sommes honteux fell An Haiti nou te woun te fel avèk on medya Haitien. Malgre sa nou fel kwa mèm. Nou fel. Malgre sa, eskouzèm. Malgre sa nou fel kwa mèm. Paske ou te fel an promi se nou baye repons. Nou fel kwa mèm. Nou fel kwa mèm. Eskouzèm. Nou fel kwa mèm. Paske nou te vle baye on repons. Nou fel. Nou pale de sa kap pase nan seleksyon. Nou pale de sa tout sa kap pase nan seleksyon. Tout problem ki gen avèk federasyon. Et avec ou même ok qui ça vous fait vous-même ou vous contactons médias français qui est pas même qu'est de nous et puis vous venez parler de la guébagaille de sélection nationale déjà premier ou fait ou la gueba non et médias haïtiens déjà ou la guébagaille devant le peuple là ça c'est une honte ok pour nous toutes parce que les nous sommes familles rat qui sale nous l'avons famille. ça veut dire que ou même ou pas fait partie de famille ou décidez la gue sur réseau et en tant que coach, ça n'a pas fait encore, encore plus. Ou pas qu'a fait comme ça encore plus. C'est une honte encore plus en tant que coach international. Allah a sur Facebook. Tant qu'on est mal propre. Kounyala, tellement vous montrez que vous avez égaux. égo. J'en me dis, nous, nous parlons d'un pile bagaille. Dans sélection, un pile bagaille qui a passé, en pile problème avec fédération, avec vous-même. Ça vous fait vous-même. Ou fe yon lot interview, jaman di nou, jodi ya, ou fe yon interview, e ou pale selman de tetouan, telman montre ki ou gen ego, ou pa kè de sa kap pase exactement, ki problem nap endure, ki problem jwayo ap endure, ki problem nap gen nou gen nan seleksyon, ki jan ap soufri, ok? Ou pa pale de sa, ou pa jan pale de sa ou men, pou tan ou men ou tap jwe pou seleksyon. Kounya la, gen yon baga ki vreman ironik, e lemwe sa, vreman mregole, mtomberi, mtomberi. M ton beri paske m pat ka kouye kou te kapab sot nan pon sa. Ou di kon sa ke, si gen de jwè ki gen de ide pou di ou, yo men tal pa se diploum yo pou yo ka kouch. Deja de un, ou pa gen diploum. De de, se si adjouan wè nan on 5èm divizyon, ok, sa vi di si ou gen diploum wap montrin, Ki diplomo gen, aske ou ka kouchyon. Seleksyon kon sa. De troa, sa fe vremen ri. Ou menm ki di ke nou menm jwenn ou pakabay lide, le kouch makola te la. Ou menm deja ou tabay, tout lide ou ki te gen nan te tou. De de, sa ou fe. Jwenn ou pakabay lide yo, menm en tou ka, le an jwenn te di ou kon sa, fok mwen soti paske m bouke. Ou pa t'sotim? Ou pa t'sotim nan match la? Hmm? Hipokrit ouye. Ou hipokrit ouye. Ou hipokrit. E ou di kon sa ke nan interview an. Se fo, ke nou men, nou men, jweyo, nou men, nou vin di ou kon sa, ke nou pe, paske gen den, ou menen den nouvo nek ki vin pren plas nou, tonen boulem. Sou pitit mwen, sou tet pitit mwen, pa gen an piyes nek ki vin di ou sa. Ou hipokrit, ou lache, an pil, ou pe, kounya se kaka ou vin di devan tout moun, Viye bagay kon sa, ke wap di, devan kamera pou vin lave te tou an. Ou pa hont, ou son hont ou ye. E jodi a ah, pou mbyen di nou mesi. Mpa hont fe yon live kon sa. Paske pou ki sa map fel, map fel. Pou moun yo kap vini aprem. Pou pitit frem yo. Pou mwen, te gen problem avan. Gen problem koun ya. Men mwile ke demen pap gen problem anko kon sa. Pou mwen, moun ki vini pou, moun ki vini pou, venir régler les affaires, craser craser les la, ou tout craser les sélections, ou venir craser les et puis on va continuer à parler sur les réseaux sociaux, et les médias internationaux, pour venir bon, nous la honte internationale. internationalement. Au début, nous avons quitté ça. Au début, nous t'as supposé quitter ça, à l investir là entre nous, ou faire sortir dehors, de un, ou faire sortir en Haïti. Qu'on a peuple qu'on est déjà ça c'est une honte pour nous-mêmes, pour nous-mêmes, tout c'est une honte. Qu'on a de faire sortir internationalement. Ou pas honte, Jean-Jacques Ou pas honte hein E la ouais, wap bay manti konsa ke ou di konsa ke euh, federation pat komunike sur le fet ke mte suspendu se euh, si se la. Paske si se te ou men mouta pral relim, manti, manti ou san wont, ou san wont. Pa bay tet ou manti, si se pan bay tet ou manti, Jean-Jacques, Jean-Jacques Pierre, si se pan bay tet ou manti, Tamprik si wople. Ou men mouta pral relim, paske moun kon mwen men, moun ki kon pale, moun ki pale ki we, e ki pa pe pale, nou pe de moun sayo. Nou vle mette moun sa yo deor. Ou kompran? Se pou tèt sa, ki ou pat vle wèm lòt bo. E tout moun nan ekip la, tout jwoy yo, tout jwoy yo konen ki ou pat vle wèm. E sa vreman atristem la ou bezon. La gey division di kon sa ke nou mèm, nou vini nou di, nou pa vle wèm nou vò jwoy bagay. Sa vreman afekte m. Rile mwen ek tankou Leverton, mèm Carnegie, malge ke m tengan diferan k misye, m di misye ke, m reme misye an tankè om, Si de bagay nan komporteman ki pat bon la, nou te fin pali bagay, nou te pali, nou te tombe d'akor. Ou lage, ou deside lage baray sa yo devor. Ou konvran? Kon yon bezan fe division. Rele nek ton kou le verton, rele ti Damus, ti piti sa yo, lem pala vek yo, nou bayo ankorajman. Si deman ou parele, m Damus fe 3 gol, se Haiti ki gen, se pa mwen menm ki gen, m pa kè mwen menm. Ou menm, ou wè selman pou tèt ou an. Si m blè se fwanzi pi wap, jwè m kontansi mi se fe gol demen maten. Paske m pa kè, m pa wè pou tèt mwen menm. Mpa ou lache, ou se ou lache ou ye. Ok? Se ou lache ou ye. E pou mbyen di nou, mesye. Pou mbyen re di nou anko. Nou pale de an pil bagay nan denye live la. Ki bagay ou chwazi pale ou men? Seleman tete ou an, paske ou kè de tete ou an selman. Ou kompran? E ou di kon sa, ou pa manke frikant, ou pa manke frikant, ou, ou hipokritan pil, ou di kon sa. Le ou vin de Haiti, ou pa gen do a fe an bagay kon sa, tankou ou pa gen do a fe an live bagay nan. Ki kote ou soti ou men? Se pa iti ou fet? E pou men ki komanse fe live la sou Facebook, vin la ge ba a yo tout kote tan kou malpropte, se pou men ki fel, se pou men ki komanse fe ba a yo. Nou men, nou, nou men, jouwe nou, nou pa kon ba a yo, nou pa kon sa, nou men son fami nou ye, ou pa ka disoud nou kon sa, ou pa ka divize nou kon sa. Ou konpon? M pa ke jodi an, m pa ke, m konen ap gen de moun kap fache, kap di kon sa ke, se jouwe kap toune tet yo, kap bagay, kap fin. Je ne pas de ça, il a pas compte de ce qui a passé en dans sélection. Il n'y a pas compte de ce qui a en dans sélection. Le la vraiment grave. Il n'y a pas de piège joueur qui dit comme ça, oui, nous parlons renverser Jean-Jacques, nous parlons ceci. nous parlons celle-là. Mais ce n'est pas qualifié, mais c'est incompétent. Mais c'est incompétent même. que on a un coach international qui vient faire live sur Facebook, messieurs, à qu'on n'ait pas même nous pas même un compte messieurs, à qu'on parler de joyaux, comme s'il compte joyaux, il n'y a pas qu'on a rien. Mi se pa kon an yon soujou yo. E lan nou kawè ke mi se gen yon seryo problem de ego. Se gen yon seryo problem de ego. Mwal di nou mbagay. Mwal redi lanko. Ou eseye repond nan interview, bagay, sujet, an interview. Ou eseye repond nan pil bagay. Ou eseye devye suje. Pa bliye suje prinsipan nan se ki yo kwa zi ekip la. Ok. Federasyon yo menm. yo byan konen sa kap pase yo menm tou, yo pa ede nou du tou, ok, malgre ke yo di kon sa ke gen yon nouvo, euh, gen yon chanjman nan seleksyon, gen de bagay ki pa organize, ki pa, pa ordone, nou ka mette sa sou kont organizasyon, paske nou pa mechan, nou ka di ke nou ka tan pou nou we chanjman, paske yon chanjman se pa konsal ka fet, me ou menm Jean-Jacques, ou menm, ou hipokrit, hipokrit ou ye, e ou kont sa, e mpa pe dil, mpa pe dil, M ap kite, m ap lage video sa, m ap kite l la, m ap lage l la. Ok? E pa gen yon piets moun ki di moui, live, moi, m wii, fey live, pa fey live. M desi da ketet mwen, m ekri tout bagay, ou m di konsa m bralage sa swa, paske pepl la dwe konen. Ou pa ka jwè avèk seleksyon an konsa. Seleksyon an, se pa pou nou liye, se pou peyi aliye. Respekt institisyon an, mwen menm pa ke si, jan mwen di nou, si de menm pa la, gen yon lout pitit, kap la menm espi e pitit sa, ap nan bon kondisyon. Po lka defan Haiti. E nou menm ki jwè, gen Qu'un biber à une enquête nous, qu'un biber à tête nous, parce que une peur, parce que ceci, parce que cela. Les guerriers font parler, font comprendre parler, messieurs. Font comprendre parler, parce que c'est pas pour nous-mêmes nous fait. C'est pas pour nous-mêmes nous fait. Mais c'est en pile tout le monde, ok? Nous mettre la guerre, ça ne veut la guerre en bas pour ça. Moi-même pas pour en question encore. Mais c'est un pil, mais c'est en pile à le peuple a pour soutien, pour soutient nous parce que moi un pile message positif tout. Et that's c'est Mpa gen yon kon pou mka ajoute nan, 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 nan live sa Mwensi pou tout moun ki te suive live sa E a bientou m espere